prale lakay ou pitit. Epi m rankontre yon ti patnè ki chita yon bon poto limyè nan menm riyèl lakay ou a. Epi li rele m. Pandan l rele m, epi m ale kote l. Epi li jis di m li rete la pou m al fè yon ti vizite. Epi pandan m al vizite, m konnen se kidnape li kidnape m. Ebyen ok, lage dosye sa nan men m, ou konnen m ka jere sa, ou konnen m se fanm lari a. M ap bwase lari a, m ap konnen e m ap jwenn ni nèg la ki te sove w la, ni Junior a. Epi tou Junior a m plis bezwen avan tou. Se pou sa m te chèche wè w pou m te ka esplike w. Paske si w wè m la jodi a se gras Bondye. Gras Bondye avèk ti nèg la tou, ou pa vle wè a? Ebyen ok, m ap mennen enfòmasyon. De Junior a m ap jwenn li. E patnè a ki te sove w la, ou pa konn non l tou, mwen m ta mande enfòmasyon de li tou. Mwen sèten de a. Ayayay, bon menm tout non diferan sa yo, tout se pou Junior de a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm pitit, kòm se bwase m ta pral bwase la, m ta pral dan ti bòz la pou m pete. M p ap rete twò ta nan lari. Ou pa konn sa k fè yo kidnape w la? Ou twò bèl. E pa vre. M ale tande manman. Epi n ap pale nan telefòn epi m ap pou m ka fè w rankont avèk Junior. Ou p ap jwenn Junior, kote w pral jwenn Junior? Kote l te kidnape w, kote w pral jwenn moun sa? M ap twouve l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò kòkòt. Ki ka pati. E mwen kwè nou te eksperyans Bondye konsa. Waw! Chak m sonje sa misye fè m la, DA pa dwe fè m sa ditou, ditou, ditou. E li fè bagay pou m plen bouda l. Yo, di m non, sa k pase menm? M pase lakay ou a, m pa wè w menm. Di m sa k pase, m wè w chita la menm, m wè w domine menm, sa k pase menm? Yo, lè w ap pale menn, pale pa frape menn. M pa t lakay la non. M pase poze m la menn. De a ki fè m yon aksyon la menn k ap domine m wi menn. Ebyen esplike m sa misye fè w la non menn. Mezanmi wi, esplike m menn. Ou pa konnen menn yon demwazèl misye ap koze avè l menn. Demwazèl la pa vle reponn misye. Kounye a misye ranje ansanm avè m, li pase kondisyon pou m kidnape demwazèl la. M fin kidnape demwazèl la, misye al libere demwazèl la. Ou konnen misye fin libere demwazèl la menn. Menm ekskiz misye pa di m. Okontrè, fason m wè misye aji a, se kòmsi menm mwen menm kòmsi li te ka reyaji negatif avè l. Ebyen e pou sa w domine a menn? Kèt menn, ou gon pwoblèm wi menn. Ou gon pwoblèm mantal menn, m di w pale pa frape m menn. Bon pandan w ap pale la menm, menm tire m te ka tire misye menm. E m anvi tire misye. Junior. Non monchè, m pa kwè w rive nan eta sa monchè. Poukisa w tire la? Si se sa w di menm, menm ou menm ou ka pase nan plas misye wi menn. Oh Junior. M pa kwè sa monchè. Monchè Jimmy. Sa w genyen? Ah monchè. Ou vle pase nan plas li? Non, e pa sa monchè. E zanmi m ye, m ka ba w yon konsèy men. Ki konsèy w ap pote ban mwen la? Ke sa misye fin fè m la ankò? Ban m di w. Si miche blo w nan fason sa, ou ka blo l nan lòt fason tou men. Paske yo toujou di se tòti ki montre jan pou yo kòche l men. Desann zam nan m pale avè w men, e zanmi m ou ye men. Desann zam nan m pale avè w. Desann zam nan m pale avè w. Pa gen anyen k fèt nan tès cho monchè. Si nou te pase nan plan A, kounye a n ap wè plan B. Ki plan B m pral pase la? Ban m di w. Ou di misye ba w fè yon misyon pou li, i blo w. Ebyen gen yon lòt fason ou ka blo l tou monchè. Ban m di w, si patnè trayi patnè, ou ka trayi tou. Se vre, ou ka blo l nan fanm nan. Blo misye nan fanm nan kounye a la, se kòman m pral blo l nan fanm nan? Ou pa di. Èske ou pa panse fanm nan m pa ka pa al devan l ankò? Paske m te deja komèt yon aksyon negatif? Ban m di w, mwen se zanmi w Junior, m la, m ap ede w. Ou di ou te parèt devan fanm nan deja. Ebyen, si miche blo w, men sa m ap fè. M ap al kote fanm nan. Ou pa di m se ti fanm ki rete nan pwent anlè a la? Wè men, fanm nan bèl fanm wi men, bèl fanm wi men. Fanm nan lè l mete pantalon l kanpe bon. Yo, bay m pa kache di w sa. Si misye pa t gentan mete m sou kou a, men m renmen m te ka renmen ak fanm nan wi men. Ebyen, m konnen, m pral. M konn pase la. M wè manzè souvan men manzè ka pa pote atansyon de mwen. Men sa n ap fè. M pral chèche gen kontak manzè. Epi pou m fè manzè konnen ke se misye ki te mete tout bagay sa yo, ki te fè tout bagay sa yo, ki te mete w sou kou a. M ap di w kòm ou inosan. Sa vle di se misye ki dèyè tout bagay sa yo jis pou l ka pwovoke se li menm ki te libere w. Epi an konsa n ap bon menm. Ou pa ka kouri rale zam tire a, e pa solisyon sa menn. Si moun nan fè yon bagay la menn, e pa tann, tann. Ban m di w, èske w panse w ka fè misye kite ak dam nan men? Wi monchè, bon m di w m kapab. Si m pa t kapab, m pa t ka di w sa. Menm lè ou sot fè tantativ sou mwen, ou bliye si se yon bon ke Non, non, e pa, non, patizan, non. E mwen k konn nan ki sitiyasyon misye mete m la, mezanmi. Wi, se vre men misye ka mete, misye mete m nan fason sa, men fò m di w tou. Gen, men tout pwoblèm ki vini gen solisyon. Ou ka jere misye nan fason, m gentan esplike w sa nan sa n ap fè a. Se sa, pou nou blo misye papa. E fi sa m pa kwè lap janm kanpe sou wout li pou l tande m ditou menm yon segonn. Pa di sa Junior, pa di sa monchè, bon m di w m la, m pral chache gen kontak manzè. Eben m kwè nan sa w di an wi. M kwè nan ou wi. Si m pa reyisi m ap plen bouda w wi. Ah monchè, konfye m misyon an. Ah depi m pa reyisi m ap plen bouda w ankò wi. Pa rete di sa. Ok, ok. Met nan tèt ou ke w ap reyisi. Pa gen pwoblèm. Ben pa gen pwoblèm papa, mwen se pase m te pase w m pa t wè w. Eben m pa kwè tantativ sou mwen. Yo m kwè nan ou, ou fè m gen. Ou fè m gon ti kras kredi nan ou menm wi men. Ah men Junior, lage misyon nan menm. Eben m jete m wi. Pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa dear. Ou wè tout sa ki te pase. Ou chwazi mache nan lari pou kò w toujou? Men m oblije mache paske m pa vòlè, m pa tiye moun. Ou konnen m vrèman domine aprè m te fin fè aksyon pou m te sove w pandan yo te kidnape w. Men m pa swete ke w pran lari a pou kò w. Fòk ou veye tèt ou. M oblije mache pou kont mwen, kiyès m ye pou m ta gon sekirite met dèyè m? M pa annafè. Aprè sa k fèt la, mwen tou wè aprè sa mwen tou pale. Men pa janm gon rezon ki di w ke yo t ap fè sa sou ou nan jou yo te fè l la. Sa vle di fòk ou toujou veyatif, fòk ou toujou gen nan tèt ou. Antoulèka aprè sa k fin rive m nan, mwen kwè sa p ap rive m ankò. Jamè. Men ou konnen depi menm aprè menm jou sa a m te fin delivre w la, m vrèman ap domine. Lè m kouche m ap panse kèt yon moun tankou w pa ta sipoze ap mache pou kò w oubyen ou ta sipoze gen yon moun k ap preda w, tankou k ap veye w maten, midi, swa. M ta renmen sa, m t ap renmen kòm moun ki sekirite w. Antoulèka, kòm ou domine, ou se sou se lè w pa ka dòmi, m byen kontan. E, pou m poze w yon kesyon. Pandan tout tan yo kidnape m nan, kòman ou fè konnen yo te kidnape m epi ou konn kote m te ye pou te jis al sove m? Bon, de no jou ou konnen kidnapin se yon bagay ki fèt fasil. E kidnapin pa sere ankò. M te aprann ke yo kidnape yon moun, men lè m imajine m e yo di m nan pozisyon ke nan zòn sa, e m panse kanmenm ou te ka pase nan zòn sa. Epi m jis fè yon estrateji, m rive nan espas lan vre, e m wè se ou menm. M jis fè tout sa ki depann de mwen pou m sove w, paske ou ka pa konprann. Men kanmenm, nan menm moman sa, m te santi m pran kout kouto paske kanmenm ou se youn nan moun ke m apresye e m anvi atache m avè. Se sa w apresye m konsa e konsa w anvi atache avè m. Men ou se yon bèl moun. Mèsi. Ou se yon bèl moun. E m anvi posede w. Ou gen mèt deja. Sa k rive an, sa k rive pou Mazovo lan, li pa fèt san rezon. Menm si pou m te mouri, m t ap prè pou m te mouri. Antoulèka, m gen mèt deja. M prè. M ka zanmi m. Li pa fasil. Men gon rezon. M di w wi, m di w m gen mèt deja. Gon rezon pou sa. Ok, m ka eseye konprann. Men, m ret kwè menm yon sekirite m ka ye pou ou. M pa bezwen sekirite. Men kòm ou pa bezwen sekirite, m pa panse menm sa ap yon pwoblèm. Men m swete ke nou rewè yon lòt jou ankò. Antoulèka pa gen pwoblèm, kòm ou bezwen travay avè m pou fè sekirite pou mwen. E m ap ba w randevou, m ap rele w nan telefòn pou nou ka rankontre, pou nou pale plis. Enben ok, pa gen pwoblèm. M swete ou pran anpil prekosyon sou wout lan. Ebyen dakò. Mèsi. Sa m pral fè la? Misye ap mande m renmen, m pa asèpte. Antouka, m konn sa m ap fè wi. M ap ba l randevou pou nou rankontre epi m ap chèche wè Landine e pou m fè Landine rankontre ak misye. Paske fò m mennen enfòmasyon de Junior pou m jwenn Junior. Kòman w ye sista cheri? M anfòm wi kòkòt e ou menm? Mwen la m ap lite, ou vrèman bèl wi. Mèsi cheri ou menm. Bondye fè m te vin sou plas la la, m ap chèche w tankou tè chèch ki bezwen lapli wi. Bon ou konn nimewo telefòn mwen ou pa janm rele m sou telefòn m pa konn poukisa. M t ap eseye rele w m pa jwenn. Kounye a se sa ki fè m oblije soti pou m rankontre avè w. Ebyen ok cheri kè m, ou konnen m pa renmen rete lakay kòm ou t ap fè ti mach rankontre m sou plas la pitit m vin pran ti van. Pale avè m nan kòkòt. Si w pa t bezwen w pa t ap mache pou wè si w jwenn mwen. An palan, ou sonje m te di w gon ti patnè k ap mande m renmen? Wi mwen chonje sa w t ap esplike m sa. Ebyen m sot rankontre avè l la, l ap pale m jan l pa ka dòmi, li apresye m, li ta renmen fè sekirite m, on moun tankou m m pa ka mache pou kont mwen. Epi m tou fè l konnen pandan yo te kidnape m nan kòman l fè konnen kote m te ye pou l t al sove m. Kounye a li fè m konnen se nan zòn nan l ye, li konn kote a e jis tande yo kidnape yon moun epi m renmen pase nan zòn nan souvan pou t al wè si se pa mwen menm epi lè li rive wè se mwen menm li sove m. Kounye a mwen menm rezon ki fè m chèche wè w la, m gen pou m rele l nan telefòn pou m ba l randevou pou nou rankontre pou nou ka pale men m bezwen mennen enfòmasyon de Junior ki te kidnape m nan. Kounye a la, m ap rele l nan telefòn pou nou rankontre, men se pa mwen menm k ap rankontre avè l, se ou menm m ap voye pou rankontre avè l a. Se sa k fè m ap chèche w pou m te ka di w sa. Ok cheri, w ap jwenn Junior. E mwen menm m ap fè w jwenn Junior. M ta pito vire le tour du monde pou m jwenn Junior. E jou m ap rankontre l la, lè m ap pale avè l, m ap glaba vwa l pou w tande tout bagay, pou w wè sa k fèt la, kòman l fè fèt. M pa ka imajine yo kidnape w, pa t gen moun ki te wè lè yo kidnape w la, pa t gen yon zwazo menm ki te wè w. Kòman misye fè vin delibere w? Ou pa imajine w sa? Ou pa reflechi menm a sa? Fòk ou konnen e wè mwen menm, m poko ka di se plan paske pa jije lòm sou aparans, men tout sa mwen menm ki nan ide pa m, jan m reflechi, m sispèk misye konn yon bagay. Mwen pa di l konnen non. Men mwen sispèk jan ke ou esplike m nan. Si se konsa l ye, m sispèk misye. Atcha men m byen kontan paske m rankontre avè w la menn. Paske ou konnen patnè m ou ye, m gon bagay menn fòk m esplike w sa. Paske ou konnen nan lavi an, e ou ka gon bagay ki sekrè men fòk ou gon moun ke ou fè konfyans. Nan sans sa m vle fè w konfyans. Sa vle di, e mwen gen randevou avèk yon fanm ke m renmen. Men fi an te gen yon bagay yo te kidnape, yo te kidnape fi an. Epi, kounye a la, men kidnapin nan ki fèt lan, se mwen menm ki fè kidnapin nan, alòske m bezwen rekipere fi an. Epi mwen menm ankò m al delivre l. Sa vle di kounye a, nan pwen sansib fi an, li gen tout posiblite pou l avè m. Men, antanke se patnè m, fi an ban m yon randevou. Sa vle di m pral voye w sou plas pou w pral kontwole espas lan. Pou wè èske se fi an vrèman k ap vin jwenn ou. Sa vle di ou konnen men m pa vle si y ap mennen envestigasyon pou m ta vin tonbe nan pyèj. M ap jere ti dosye sa pou ou, pa di m p ap jere l e ou konnen m kapab kwè poutèt sa. Mwen la m gon 9 milimèt lakay mwen pou tout vagabon k ap mal pase mwen menm pou m jere yo. Se paske m konnen w ka jere sa pou mwen ki fè m chèche w. Kòm ou di m konsa, ou te rankontre ak deyò ba l yon randevou pou kilè, si te pou jodi an oubyen pou demen paske kè m cho mwen menm m bezwen konnen sa k ti bagay sa k pase w la kòman li fè pase w. Antoulèka se sa m te chèche w pou m te di w, lè ou a m ap rele w pou m mete w sou men w dakò? Se sa m te chèche w pou m te esplike w, m p ap rete non. Men ok cheri m pa gen pwoblèm mwen menm m fon ti poze m la toujou. M gon vagabon k ap vin kote m la m ap tann li. Ebyen dakò sista. Antoulèka pa rete anpil non pou yo pa kidnape w. Non cheri, non bebe, non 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 non. Ok, m ap jere ti bagay sa pou ou, pa gen pwoblèm avè l. M ap jere sa. Sa w panse menm? Ya m tande tout sa w di. Men, afè de bagay kidnaping w ap pale a, ou konn son, ou konn bagay sa son bagay m pa mete ladan l. Imajine w si w konnen ou renmen fanm nan ou kidnape l. Kounye a la ou bezwen pou w rankontre a fanm nan pou w genyen fanm nan. Kounye a ou bezwen pou m apral parèt pou ou, pou m apral nan pale pou ou. Ou te gentan fin kidnape fanm nan. Kounye a ni mwen menm ni ou menm ou te kidnapè. Yo, sa w kidnape m kidnape l menm. Se jis m pale avèk yon zanmi pou m mete l yon kote epi pou m ka jwenn yon estrateji pou m ka pale avèk fi an. Konprann? Sa vle di kounye a, piske m pral gen yon randevou avè l, m ap voye w sou lè lye, epi ou menm w ap tcheke espas lan pou w wè èske gen lapolis oubyen bagay, èske fi an se ankèt l ap mennen menm. Se pa anyen. Se pa anyen. Men, ou konnen nan menm epòk bagay la te pase a, ou konnen gen moun ki te okouran sou bagay sa tou? Non, pa t gen pèsòn ki okouran paske se sèl mwen menm ki t al delivre fi an. E m kwaze avè l, li di m ke li bezwen randevou e pou n pale plis, e li di m l ap rele m. Se sa fè m mete w sou kou, nenpòt lè l rele m. M ap nèke rive sou lè l ye, nenpòt sa k genyen, ou ka okouran menm. Sa vle di jis m bezwen yon moun okouran pou si tout fwa ke fi an se yon ankèt l ap mennen.